Papa, m kaka vin siye bouda m. Lavi nou mesye. Ou wè lè w pa travay pou lè w granmoun mesye. Bagay ki di anpil wi. Wi gen moun wi. An ok pa gen pwoblèm non. Bonswa mesye. Wi bonswa, bonswa. Se yon òganizasyon ameriken ki voye nou la. M ka poze w kèlke ti kesyon? Wi, wi, pa gen pwoblèm. Wi. E konbyen moun k ap viv nan kay la? Bon, nou 3 k ap viv nan kay la, nou 3. Men gen youn ki pa la, m fèk voye la son bagay m. Ok. E madanm ou la? Bon, madanm mwen pa la. M pa bezwen ba w manti, madanm mwen pa la. Ok, nan tan sa k te pase a, pa gen moun ki blese oubyen pa gen moun ki grav anpil? E vòlò e! E vòlò e! Wi, wi. Oh, m gon ti gason la, m p ap ba w manti, jiska mentnan la l poko anfòm. Ok. E kisa ki pase menm? Bon, ti gason an se nan enpridans li. Paske m te gen yon cheval pou m t al chanje, m al chanje cheval la. Epi lè m vini, ti gason an li menm li lakay la lepli souvan. M toujou ap fòse l pou l leve bonè. Se yon timoun ki pa renmen leve bonè. An se rezon sa k fè, gon branch bwa ki frape, ki sot sou kay ti Manfoul lan, ki frape misye bò kou. Jiska mentnan la e nan daypè misye ye. Ok, li grav anpil? Bon, li grav anpil. Menm kò l li poko ka pran. Jiska mentnan l nan daypè. Papa! Sa gen pitanm. M kaka vin siye bouda m. Fè atansyon ak kòl kap nan djòl ou a. Fè kob la byen pou pa fè aksidan. Letènèl.